Se pa tout moun k ap avanse nan lavi ki nan dyab. It's not everyone who's advancing in life is in the witchcraft. Oh, m ap reprann ankò. Se pa tout moun k ap avanse nan lavi ki nan dyab. It's not everyone who is advancing in life is in witchcraft. Gen moun k ap avanse nan lavi paske Bondye beni. It's because God blessed them. E lè l beni yo, yo gon fòs avè yo. There's a force on their side. Rayi yo, pa rayi yo, y ap kontinye avanse. Kritike yo, pa kritike yo, y ap kontinye avanse. Pale yo mal, pa pale yo mal, y ap kontinye avanse. Leve men w anlè, di glwa. Leve men w anlè, di m beni. Di m beni. Di m beni. Bon, ban m ba w yon lòt vèsè pou w kapab konprann kòman levanjil se yon fòs d'avansman. How the gospel is a force of advancement. Laban. Laban. Laban te gen ti jaden l. He had his garden. Epi l t ap goumen avèk ti jaden an. He was struggling with his garden. Epi ti jaden an pa t janm kapab pwodui anyen. Never could produce a fruit. Ti jaden an pa t janm ka pwodui anyen. It could never produce anything. Epi Labib di konsa, Jozèf, The Bible said Joseph, li te gen pwoblèm, Jakòb, li te gen pwoblèm avèk Ezayi. Jacob had problem with his brother Esau. Epi l al kache a Mezopotami. And he went to hide in Mesopotamia. When he got to Nan Jenèz chapit 28, in Genesis Labib di l wè yon echèl. The Bible says he saw a ladder, Pye l atè, tèt li anlè. The foot on the ground and head in heaven. Epi Labib di Bondye beni Jakòb. The Bible says God blessed Jacob. Lè Jakòb antre lakay Laban, went to Laban's li antre tou beni. He went all blessed. Rantre l rantre lakay Laban. Laban's house, Rantre l rantre lakay Laban. The moment he got to Laban's house, E mouton k pa t ka fè pitit kòmanse fè pitit. The sheep that couldn't bear Ou pa tande sa m ap di w la la? children, they have offspring. Pye bwa k pa t bay mango kòmanse bay mango. Pye bwa k pa t bay kachiman kòmanse bay kachiman. Latè kote zèb pa t pouse, zèb kòmanse pouse. Epi gade kisa Laban pral di, Laban pral di, pral di, Joseph pral di Laban. À la fin de son voyage. Lè Laban ap di Joseph ou vòlè afè m. Lè Laban ap di Jacob ou vòlè afè m. Mete l an kreyòl pou mwen. Lè Laban ap di Jacob ou vòlè byen m. Gad kisa Laban, Jacob di l. Ann nou li ansanm. Li di ti sa. Ann nou li ansanm. Li di ti sa ou te genyen an avan m te vini an tounen yon kantite. It became such an increase. Li di misye, ti sa ou te genyen, ti bout jaden ou te genyen, ti bout poul ou te genyen, ti sa ou te genyen an, tounen yon kantite depi m mete pye m isit la. Epi gade kisa l di, gade kisa l di. Akòz mwen, Senyè a pa manke beni w. Sa vle di, lè m antre lakay ou a, m antre avèk yon fòs ki fè tout poul ou miltipliye, ki fè tout kabrit ou miltipliye, ki fè tout bèt ou miltipliye, ki fè tout kò, ayayayayayayay. Gade m kote w la, di m gon fòs avè m. Di m gon fòs avè m. M gon fòs de gras avè m. M gon fòs de benediksyon avè m. Gon fòs de benediksyon. Se sa k fè lè w ap fè pwogrè, ou wè moun rele w dyab, wè l kòm yon konpliman. Paske yo rann ou kont ke w gon fòs avè w. Lè w ap fè pwogrè, moun di w nan nougawou, pran l kòm yon konpliman. Paske yo rekonèt. Hey! Chache twa moun ba yon pach pach, di m gon fòs avè m. M gon fòs avè m. Mwen pa pou kont mwen. W ap mande, sa k fè m fè sa m fè a? Se paske m gon fòs avè m. W ap mande, sa k fè m gradye rapid konsa? Pèsòn pa ka gradye, men m gradye kanmenm. M gon fòs avè m. Ou mande m, sa k fè m fè gen 6 mwa nan peyi a? M gentan travay, m gentan gen rezidans, m ap achte kay, paske m gon fòs. M di m gon fòs, m gon fòs k ap pouse m, m gon fòs k ap fè m avanse, m gon fòs k ap miltipliye m, m gon fòs k ap fè m fè pwogrè. Leve men w anlè, di glwa.